Lè w di kanaval, anpil moun wè plezi, banbòch lese frape. Nan Jakmèl, mo kanaval la gen yon lòt sans. Pou abitan Sidès yo, kanaval la se koulè, kreyativite ak papye mache. Papye mache se yon teknik yo te konn itilize ann Oryan pou fè kas gèrye. Nan peyi Lejip, yo te itilize l pou fè sèkèy. Ann Oksidan, yo itilize l pou konstriksyon. Teknik sa rive nan vil Alsibyad la nan lane 50 yo. Konsa, Radyo Djòl fè konnen se yon etidyan ayisyen ki te rantre ak teknik lan soti nan peyi Lalmay. E de moun tankou Labe Placide, Lyonel Simonis devlope l. Gen plis de 40 an, nou kab di 60 an menm. Lyonel Simoniz se yon moun Jakmèl ki te toujou abite o ba de la vil. Deside ke l ap fè lan Madigra, lan kanaval, de tèt an papye mache. Li fè sa l pou l te fè a. Li vrèman amelyore l, amelyore l, amelyore l, jis li vin pran yon anvègi ekstraòdinè. E relèv la vin pran pa yon neve li, Herby Marchand. Li vin pran la relèv, e peu à peu, peu à peu, papye mache a vin antre an grann ponp lan kanaval, e nou ka di si kanaval la gen dimansyon sa a, se gras o papye mache. Lyonel Simonis, ki te premye atizan ki te vin komèsyalize papye mache a. Gen de moun ki konfonn li, ki panse ke se Lyonel Simonis ki te vini avèk papye mache a isit. Men, alepòk, te gen Pio Fiot, te gen Labe Placide, te gen tan dot nèg ki t ap evolye nan domèn nan. Papye mache a, fanmiman, zanmiman ap vale teren nan Jakmèl. Didier Civil se youn nan espesyalis papye mache nan vil Jakmèl. Sou katye li te grandi, li te gen chans travay ak youn nan pyonye papye mache a. Papye mache a li menm, ke mwen menm mwen te gen chans wè Lyonel Simonis ap fè li, se te plis o nivo mask. Se ke Jakmèl te toujou gen yon tradisyon pou yo fè mask, pou yo patisipe nan kanaval. Gen anpil moun ki fè papye mache. E gen diferan tip de papye mache tou. Pa egzanp, si yon moun ap reyalize yon bòl an papye mache, avèk lè w pran yon moun k ap reyalize pa egzanp yon pòtrè an papye mache, se de bagay diferan. Nenpòt ki moun ka reyalize yon bòl, otomatikman yo montre l kòman, yo ba l etap la yo. Men lè w pral rantre nan kad yon pòtrè pa egzanp pou w reyalize yon pòtrè moun, sa mande yon lòt teknik, sa mande fòk ou atis, fòk ou se yon bon skiltè. Gen anpil degre danatomi pou konnen apati de yon pòtrè, donk se pa menm travay ki egziste ant yon moun k ap fè yon mask avèk yon moun k ap fè yon pòtrè. Atis yo nan vil Jakmèl pouse lwen teknik papye mache a. Chak jou, chak kanaval se yon chans pou yo kreye. Ane sila, atis yo jwenn yon gwo bourad nan domèn atistik ak ekonomik. Nan zafè ki gen pou wè ak kreyativite, atis Pòtoprens, Tigwav ak Jakmèl te brase lide ak konpayi Grande Personne ki soti nan peyi Lafrans sou teknik pou fè ak anime maryonèt. O nivo de manipilasyon, nou pral gen yon lòt fason de manipile sètèn choz ke nou gen abitid fè. Men m panse nou pa twò lwen de sa yo fè an. Nou pa twò lwen, se petèt nou te fè de pyès, tout d'une pièce, men yo menm yo fè de diferan mòso. Sa vle di gen yon manipilasyon ki plis ke jan nou te fè pa nou an. Nou te plis an skilti. Nou menm, nou te plis an skilti, e kounye a nou plis gen mouvman. Yon lòt bò, atizan ri Sentàn ki pa t janm wè klè nan zafè maskarad, kout pwen adwat, kout pwen agoch, te pèdi lespwa. Majorite gwoup maske yo se nan ba lavil la yo sitiye e se youn nan kote tranblemanntè a te sanse fè plis ravaj. Se si kay tonbe sou mas sa yo, yo detwi nèt. E te gen yon preparasyon ki te an kou. Lè ke nou vin jwenn sibvansyon UNESCO a, se kòmsi m ta di w, se Bondye ki nan syèl la ki vin desann pou atizan yo. Paske tout nèg te gentan gon dèt deja, epi yo poko wè ki kote yo pral jwenn lajan pou yo prepare, paske izin yo p ap deside prete w ankò, piske yo te gentan gon dèt deja, ke ou poko ranbouse kòb sa, kanaval pa t fèt, e ou pa gen ankenn moun ki ede w, ankenn òganizasyon ki vin ede w. Lavi rekòmanse souri pou gwoup maskarad yo anba lavil Jakmèl gras ak pote kole UNESCO. Yon van lespwa soufle sou zèv atis yo. UNESCO pwomèt nan jou k ap vini yo, yon mize pou konsève bèl zèv ki fè repitasyon kanaval nasyonal la.